Onè respè lasosyete e on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa jodi a. Jodi a ki se on jou espesyal ki se 20 septanm 2025, ki make fèt jou nesans papa nou, papa nasyon an, Desalin, Jean Jacques Dessalines. Jounen jodi sa, li enpòtan pou nou fè on rekalkile, pou nou reflechi, pou nou repanse sou sa. Mwen menm, oparavan, m santi m koupab paske te gen yon epòk, menm lè m pa t konn krache sou zansèt mwen yo, men m te fè pati de kilt oubyen kategori nan sosyete a oubyen relijyon ki aprann nou krache sou zansèt nou yo. Men, apati de jodi a, mwen mande zansèt mwen yo padon. Sa m pa t konnen, m pa t konnen, men kounye a m konnen m pa gen dwa janm refè bagay sa ankò. E se devwa m pou mwen asire m ke moun ke lòt frè a sè parèy mwen oubyen pitit mwen k ap vini pou yo pa janm fè derespektan sa krache sou zansèt nou yo nan non relijyon. Ayisyen, an nou panse. Si vrèman vre nou te konnen kiyès ki Jean Jacques Dessalines, nou te konn bay zansèt nou yo valè, apresye yo, konn kiyès yo ye menm jan tout lòt peyi moun yo respekte zansèt yo, jodi an nou pa t ap la, ok. Paske gen anpil bagay ke n ap sibi jodi a se pa rapò a derespektan, jan nou krache sou zansèt nou yo, jan nou minimize zansèt nou yo nan non relijyon. Panse a sa. Antouka, te gen yon pati, te gen yon tan, sa fè te gen yon tan nan listwa kote ke nou pa t janm te, nou pa t menm te pèmèt nou pou nou te di non Jean Jacques Dessalines. Poukisa? Se paske Jean Jacques Dessalines se yon moun ki pwisan. Se yon moun ki pwisan, e sa k tris lan se ke nou pa konn sa, men tout ènmi Ayiti konn sa. Tout lòt zòt etranje yo konn sa, men sof ke nou menm. E sa pa pou san rezon ke nou pa t gen dwa site non yo. Te gen yon rezon trè, trè, kòman m te ka di sa, trè espesifik, ok? Kounye a nou nan tan pou nou di tout sa ke nou pa t ka di paske nou nan tan Aquarius. Chak jou mwen di l, nou nan tan de revelasyon, nou nan tan de jijman, nou nan tan de jistis, nou nan tan de verite, nou nan tan de revanj, nou nan tan de limyè, nou nan tan de enfòmasyon, e nou nan tan de karma osi. Nou nan tan de vanjans, revanj. M p ap sispann di sa yo. Nou pa dwe pè pale verite. E tout sa nou pè pale, y ap devwale kanmenm. Li lè pou nou kòmanse retounen nan koutim nou. Li lè li tan pou nou rekòmanse nan pwòp orijinalite nou. Al dekòtike, al konnen kiyès ki zansèt nou yo, Desalin, ok? Kòmanse retounen nan menm espri, nan menm ideyoloji l. Paske si gon rezon ki fè Ayiti ap soufri jodi an, se paske nou pa itilize vrè batistè peyi an, ki se konstitisyon 1805 lan. E ki fè ke nou ap pot, kòman m te ka di sa, nou gon fado n ap pote sou do nou, e toutan nou pa retounen nan vrè batistè an, nou p ap janm bagay. Kou nou retounen, nou aplike, nou swiv vrè batistè peyi an, n ap konprann poukisa ke nou nan kote nou ye an e kòman nou ka soti tèt nou nan sa nou ye an. Èske nou pa wè se pou zòt oubyen pou sistèm Matrix lan, menm sistèm ke zansèt nou yo te goumen kont li an, pou yo fè tout sa y ap fè a, yo oblije mete konstitisyon 1805 lan de kote pou yo ka jwenn pòt ouvè an. Men sa pou n konnen de zansèt nou yo. Se pa pou san rezon ke yo rele zansèt nou yo dyab, yo ba yo tout non pote. Se paske zansèt nou yo se yon bann divinite. Se yon bann moun kosmos. Yo te kòmsi, kòman on di time traveler? Se kòmsi yo te gentan vwayaje deja, yo te gentan wè fiti lan. Yo te gentan konnen a ki sistèm ke nou ta pral batay. Yo te gentan konnen a ki ras, a ki espès ke nou ta pral fè fas. Sa vle di ke tout sa yo fè, konstitisyon nou respekte tout lwa inivèsèl, tout lwa lanati, tout prensip lavi an. Konstitisyon nou respekte sa. Alò, nan ka sa, yo konnen sa yo t ap fè, ok? Gon enèji ki nan konstitisyon 1805 lan ki plis pase nou, ok? Retounen ladan l, ann eseye konprann sa. Jodi a, mwen, mwen di nou sensèman, si w wè jodi a yo redui nou a zewo, nou tounen yon rès pèp, nou san sèvo, se paske nou kite sa k pou nou. Plis nou retounen konekte a zansèt nou yo, avè filozofi yo, ideyoloji yo, n ap reprann nou, n ap reprann jarèt, n ap reprann eskanp figi nou. Men plis nou ale de lwen, nou ekate nou de yo, se plis n ap tonbe nan twou. Panse a sa. Epi pandan m tou la, pandan n ap pale de jou fèt Papa Desalin nan, mwen vle pataje yon bagay avèk nou tout. Nou tout, pèp ayisyen sitou, la race noire an jeneral. Nou pral wè nan, kòman m te ka di sa, e pa nan lari a non, nan moman nan atmosfè la la, gon kesyon de mande padon. Gon kesyon de mande padon, y ap mande pèp nwa padon, y ap mande pèp ayisyen padon. Se paske ras moun sa yo, yo konnen nan ki tan nou ye. Yo konnen kisa ki tan Aquarius la. Se poutèt sa fò nou fè atansyon a anpil distraksyon ki deyò a. Paske nou ka wè, resaman te gen yon pawòl anpil, epi toudenkou yo mete yon lòt sijè, toudenkou gen yon lòt evènman k pase. Se kòmsi y ap jwe, y ap varye avèk, y ap varye enèji nou. Fè atansyon, pote atansyon, fò nou plis entèlijan ke sa. So, gon kesyon de mande padon. Mwen vle nou konnen, nou nan tan Aquarius, nou nan tan de revanj. Lòt ras moun yo, yo konnen sa. Se nou menm ki pa konn sa. Lè y ap pede di pou nou mande padon, padone, nou pa nan padone pèsonn. Nou sèlman konnen yo te fè nou tò, malgre sa, nou siviv, nou kanpe, kite karma fè jijman l, kite karma fè jistis li. Pa gen kesyon de padone pèsonn. Mwen menm si gon bagay ke mwen mande linivè, mwen mande lanati, mwen mande tout eleman yo, se pou mwen vanjans, se pou mwen jijman, se pou mwen revanj pou zansèt mwen yo nan tout sans, sou tout fòm. Pa gen kesyon de padone, nou pa nan padone. E menm lè nou ta vle padone, paske a chak fwa yo di, oh, padone, nou padone, se kòmsi nou evite yo pou yo jwenn sa yo merite, konsekans ke yo merite pa rapò a sa yo fè nou. Pa gen kesyon de padone. Pa gen kesyon de padone. Non sèlman pou sa yo te fè zansèt nou yo, e pou sa yo pran plezi a sa ke yo redui nou jodi a. Moun nwa reveye. Se poutèt sa, quand il s'agit de religion, se la yo mete konsèp oubyen filozofi padone. Paske fò nou ka konprann lang inivèsèl yo. Depi w padone, sa vle di ke ou asepte pou moun nan pa peye pèn li, li pa prive l anyen pou sa k te fè. Nou pa nan padone. Ok? Pa gen kesyon de padone, se yon kesyon de ou te fè m yon bagay, kite karma, kite lanati, kite linivè an, kite eleman yo fè jijman yo. Ok? Y a pa, pa gen kesyon de, non, non, pa gen kesyon de sa. Ok? So, nou pa la pou nou vin gen pitye pou pèkseswa. Paske yo pa janm gen pitye pou nou, yo pa gen pitye pou nou, e yo p ap janm gen pitye pou nou. Ok? So, lè nou kòmanse konprann, n ap wè relijyon. Kiyès ankò ki fè nou wè zansèt nou yo kòm yon bann dyab? Se relijyon, ok? Se pou nou wè kijan relijyon manipile nou. Mwen menm, mwen te avèg. Mwen menm, jan m di nou an, te gen yon epòk, m te fè pati de gwoup sa ki te konn ap minimize zansèt mwen paske nan non relijyon. Se sa relijyon fè. Relijyon fè w ou ka pi dyab, pi satan ke satan sa n ap priye kont li an. Relijyon, oh, je m'excuse. Relijyon se boloni. Relijyon se boloni. Relijyon se manipilasyon. Se sa k mete limanite kote nou ye la, ok? Alò, se poutèt sa anpil fwa n ap wè relijyon fè nou an kontradiksyon avèk tèt nou. Kòmsi n ap pale de yon bagay, nou di sa, epi nan lòt bò a, se pa sa l ye vre. Reveye nou, paske se la, se apati de relijyon ke yo fini avè nou konsa. Reveye nou, paske se apati de relijyon ke yo manipile nou konsa. Se apati de relijyon ke nou dekonekte, yo lave sèvo nou konsa. Jodi a, nan jou fèt Papa Desalin, si gon bagay mwen mande, se pou espri Desalin posede tout grenn Ayisyen ki gen nanm, ki gen ADN zansèt yo, e ke yo kanpe sou menm manyè ke l te kanpe an pou met peyi sa kanpe. E nou bezwen yon netwayaj, nou bezwen yon seleksyon, nou bezwen yon eliminasyon, nou bezwen yon netwayaj. Avan tou, nou bezwen yon lavaj, ok? Nou lavaj a tout, nou bezwen yon lavaj pou tout trèt ki nan mitan nou. Nou bezwen yon lavaj pou tout move grenn ki nan mitan nou. Nou bezwen yon lavaj pou nou ka pwòp, pou nou ka fon sèl avèk enèji zansèt nou yo, pou nou ka rekonekte. Jodi a, nan non zansèt mwen, mwen di ayibobo, nan non Papa Desalin. Se pou Ayiti repran jarèt, rekanpe jan yo te swete mete peyi an. Mete konstitisyon 1805 a lonè e aplike Bwa Kale ofisyèl, n ap wè si n p ap gen yon peyi. Men pou kounye a, toutan nou pa ka fè sa, n ap toujou fè kòve. E li lè li tan pou nou sispann fè kòve. Se sa m t ap di nou yon lòt fwa ankò, onè respè, paske se sa ke nou merite.